21èm syèk, ou wè peyi a nan divizyon l tonbe. M pa ka konprann bagay sa. Peyi a gen divizyon, moun ki gen kòb, moun ki pa gen kòb. E moun ki wouj, moun ki nwa. Lè sa yo pase, ou konn sa m ap di w? Sa yo pa alamòd menm. E gen anpil moun nan peyi a papa k pa gen kòb. E dyaspora k gate yo wi. Depi lè fanmi yo pati, yo pa chache anyen pou yo fè paske fanmi ap peye kay pou yo, yo gon k ap antre, ah, moun nan vin rete, li viv parese. Brother, sa se youn nan gwo pwoblèm. Oh, se yon gwo pwoblèm li ye wi. Pa mande Bondye yo fil rezidans pou yo ankò. Oh, tande, Kael. Nèg sa pi frekan pase tout sa w pa konnen, l ap mache joure tout moun panse l siperyè. M gon, tande, kite m ba w istwa rapid, Izo. M gon nèg, kondisip de klas mwen. Yo fil rezidans pou li. Misye te byen briyan lekòl wi. Yo fil rezidans pou li nan debi ane a, like novanm. Misye deside pa travay lekòl, bagay sa yo. Epi moun ki fil rezidans pou misye a, m pa konn si se papa l oubyen manman l, eksetera, vin mouri, yon bagay konsa, so pwosesis la pa kontinye. So misye double klas la. Nèg ki te trè briyan wi. Misye double klas la. Misye oblije ap eseye gade wè kòman l ka retounen, paske misye te izole tèt li tèlman l te fè frekan ak tout moun. Epi misye finalman ret Ayiti. Moun sa yo pa fè efò ditou. E m toujou di dyaspora a pafwa kontribye nan parès ke Ayisyen genyen paske l konnen ke l ap resevwa yon ti kòb tout. Paske yon moun k ap resevwa kòb chak mwa, e tankou w ap travay. Men lè w ap resevwa kòb 3 mwa, ou p ap travay vre, li difisil menn. Tande Carel. Ayiti pa gen travay vre, men moun nan te ka yon bagay li fè. Ayiti gen yon konplèks lakay li ki anraje. Anraje, anraje wi. M rive Oubyen fè yon bagay avèk lajan ke yo resevwa. Carel, m rive Sendomeng. M ap gade seri de bèl fanm ki ap vann bòlèt. Bon isi, ou ta di fanm an Ayiti vin vann bòlèt pou ou. L ap joure w. E li p ap gen pwoblèm non. Si machann bòlèt la vini, li pral nan yon bagay avè l pou l fè. E li pa wè li menm pou l al vann bòlèt. Nou leve, nou gen de seri de konplèks. E Sendomeng, moun yo fè tout travay. Yo fè nenpòt travay. Wi, Ayiti pa gen travay. Men, ou menm tou gon bagay ou ka kreye pou fè. Gon bagay pou fè. M fè diskisyon gwoup dyaspora. Men dyaspora yo di m, se yo ki ede Ayiti. M di non, pa ede Ayiti. Nou ede fanmi n. Nou pa ka di n ede Ayiti. Si w vle ede Ayiti, regwoupe nou antanke dyaspora, fè yon òganizasyon dyaspora vin Ayiti, di ok, m ap fè yon depo, e m ap fè yon depo, m ap mete 4 moun travay ladan l. Plizyè depo, nou mèt rele yo depo dyaspora. Mete plizyè nan chak. Oubyen fè sa y ap fè nan Sendomeng la kounye a, gen anpil nèg ki mete lajan ansanm, y al bati konplèks apatman lòt bò a. Apatman, kounye a. Men tande, bagay sa, m ap gade jan nou menm Ayisyen nou pral mete ekonomi nou Sendomeng guys. N ap, bagay sa, menm si se vre pou n se pou n fè kòb, men n al devlope yon lòt peyi la, à ce que je vois. Non, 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 ban m pale w, Stéphanie. M pa dakò nèg, yon moun, ou ka al fè biznis tout lòt kote. Men afè yon moun ap di li pral fè biznis Sendomeng, l ap kite Ayiti a, mwen menm, mwen menm m wè moun sa, li nan kouri. Ou konprann sa m vle di w? Si w lakay ou, se ou menm ki pou fè devlopman an. Se ou menm ki pou kòmanse. Dyaspora yo gon mòd li di m si yo vin fè biznis an Ayiti, o yo pral tire yo, pral kidnape yo. Bon, lòt moun ki fè biznis yo pa tire yo, pa kidnape yo a yo menm. Sa yo ye. Si yo met grenn nan dèyè yo pou yo avanse, ou menm tou, w ap mete estrikti, w ap mete grenn nan dèyè w tou pou fè biznis. Mwen m gon ekip nèg, nou, mwen menm nou moute yon team la ki rele Black Kob. Black Kob e pa pou show off nou fè l, pou nou di atis Black Kob nou ye. Men sa nou di. Nou di chak nèg ap vin sou tab la w ap mete 10 000 dola ameriken. Avèk 10 000 dola sa, kounye a nou pral di, nou tout ap chita, n ap di, men ki biznis nou vle fè nan peyi an. Èske nou pral la? Oubyen ou menm ou vin a ide pa w, èske nou pral la? Èske nou pral la? Sa di, n ap kreye anplwa, an menm tan, n ap fè biznis. Nou pa ka chita pèsonèl, sa ap vann bannann, sa ap vann patat, epi nou tout gaye, anyen pa janm fèt. So, li bèl pou nèg al fè envestisman deyò, al eseye. Men lakay ou, si w fè yon biznis lakay ou, l ap pi bon, paske ou fè l, w ap antre, plis w ap kreye anplwa pou lòt moun ki nan vil la. Se la mwen gen pwoblèm avèk dyaspora. Nou chita, n ap fè moun yo parese, e moun nan gen 50 an, manman l gen 80 an, ap peye kay pou li toujou. Sa pa ka fèt. Sa pa ka fèt. Menm yon chodyè manje ou mèt met devan w lan pou vann. Yep. Non men nou gen konplèks, nou pap fè sa. Ban m di w yon bagay. Ban m esplike w yon bagay. Moun k ap viv an Ayiti pa dakò fè nenpòt ki metye an Ayiti. 1. De 2, yo pa dakò fè nenpòt ki biznis an Ayiti. M pral esplike w. Atan, m gon pwoblèm sou metye a. Se sa metye a bay la. Se efò ke l mande a. On egzanp senp, mwen menm, m ta prefere on chofè moto ke m al travay nan faktori. Si m pa t gen anyen pou m te fè. Wi, sa. M ta prefere, m ta prefere vann pap padap, oubyen machann fritay, oubyen swiye machin moun nan lari a ke m al travay nan faktori. Non, Carel, gon pwoblèm la, wi. Ou konn, non, men poukisa m ap di w sa? Tande, tande. Tande poukisa m ap di w sa. La, sa k fè ou vin gen preferans paske ou pa nan nesesite. Si w nan nesesite, m pa ka. Non, menm si m nan nesesite, men m nan nesesite, men m gen chwa, Izo. Ou pa konprann? Wi. M nan nesesite, men m gen chwa. Se pa kòmsi m pa rete m ap fè anyen, mwen gen chwa. M gen chwa al vann pap padap oubyen al bourike nan faktori. Donk sa m ap eseye eksplike w, sa vle di, lè w pran moun k ap lave asyèt Ozetazini, oubyen moun k ap pase mòp nan lopital oubyen k ap fè housekeeping, e w ap gade salè yo, w ap gade nivo de vi yo, M garanti w ke l ap, si se menm salè sa ke w t ap bay moun sa an Ayiti, li t ap bouke e swiye, swiye dèyè e ti granmoun, li t ap bouke pase mòp, li t ap bouke e ranmase e matyè fekal chyen, li t ap bouke e fè tout sa ke l gen anvi fè yo. Se sa ke travay sa yo ye, se de travay ke nou pa valorize. On nèg k ap ranmase fatra nan sèvis vwari Ozetazini, se on nèg k ap fè anpil kòb. Yes. M gon kouzen men sa l fè wi. Donk, men ti machann k ap, k ap, k ap, ti moun k ap bale lari pou ou la yo, yo p ap fè lajan. Donk, on nèg kounye ki se on jèn ki vini, ki fini lekòl oubyen ki gon minimòm, li pa pral fè sa pou ou. Paske li pa gen lajan ladann e li degradan anplis. Tande, tande, pa menm peyi non, pa menm depans non. Pa menm peyi, pa menm depans. Menm si sa, Izo cheri. Sa, li pap janm fè anyen, l ap pito ret nan mande, non, m pa dakò sa. Sa vle di moun ki okipe ti granmoun lòt bò a, li touche an dola. Si w okipe, ou depanse l an dola. Men sitou ou okipe. Men atan, pa bliye ke moun ki fè la, nou sot di sa talè a, li gon kalite de vi. Konbyen kòb yo peye yon chofè? Avèk, ate, li gon kalite de vi, avèk kòb li a, l ka pran yon kredi. Pou achte yon klimatik, pou achte yon televizyon met lakay li, pa egzanp. M ap di a non, konparezon m ap fè, èske moun ki la, li pito ret sou kont yon moun, li pito mande, olye l chache yon bagay pou l fè kanmenm? Ou konprann sa m Men m toujou di. Wi, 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 m dakò sa. Men sa m ap eseye di w, moun ki, moun ki ap fè djòb sa yo, se de moun ki onèt kanmenm ki kontinye fè yo. Men m ap pale w de yon jèn ki gen yon minimòm. Tankou mwen menm Carel. Men menm te lekòl, lè m te nan lise Tousen, mwen lekòl maten, manman m te al rete Akayè avèk grann mwen lè l te malad. Men menm, lè de, gen de semèn pwovizyon pa vini. M al fè bouchin nan ri Channmas la. Paske, lè m fè bouchin, chak lè m moute, m ap moute yon 20, 30 dola kanmenm. 20, 30 dola nan epòk sa, se bon 20, 30 dola l te ye. Konprann sa? So, m pa wè mwen menm ki pral. Wi, tande, w al fè bouchin, Izo. Men ou pa ta, ou pa ta pral pran bale ou pou al netwaye plas Sentàn. Sa m t ap fè, Carel? Paske m gon bagay lakay mwen m p ap mande. M pa vle mande. M pito fè yon bagay pou yon moun. Gon prezidan, li toujou ap di li respekte Izolan, moun pa janm konn poukisa. Se paske misye, li lonje yon kòb ban mwen, mwen di misye yo, m pa ka pran kòb nan men moun konsa, man. I like that. M gason, man. Ou pa ka lonje kòb ban mwen, m pa konn poukisa m ap pran kòb lan. Pou m pran yon kòb nan men yon moun, fò m travay pou li, fò m konn poukisa. Paske fò m travay pou m pran l. Bien sûr. Tande, mwen menm, sa m ap di w lan, pwen pa m nan fòk nou wè l. Se pa fòseman konplèks ke l ye. Se valè ke n bay travay la. M pral ba w egzanp senp. Menm pwofesè, nou pa bay valè nan sosyete nou an. Ok, la w ap pale an tèm de finans. Non, wi, non, non, tande, ke l te finans, sa vle di kantite kòb ke y ap jwenn, mòd de vi ke y ap mennen, men valè ke yo gen nan zye nou. M pral ba w egzanp. Ozetazini, on nèg ki fè militè, pa egzanp, ou gen respè tout kote w pase, wi, depi w gen inifòm nan, oubyen depi w di sa w ye. Nou respekte polisye nou yo? Non, sa e vre. Donk, sa yo, sa m ap eseye eksplike w, sa vle di sosyete a, nou dakò ke gon seri de metye, se de metye degradan ke yo ye. Nou dakò ke gon seri de bagay ke moun ap fè, se malere sèlman pou l ye pou l fè l. Epi kounye a nou just pa respekte l e n pa bay lajan ki vin avè l. Enben konplèks. Non, se pa konplèks. Ban m di w sa k fè sa, Carel. Carel, ban m di w, ou panse se fòt jèn yo si yo pa respekte pwofesè? Oubyen se fòt, se fòt, se fòt jèn yo si yo pa respekte polisye, M pa pral chèche blame pèsòn. Non, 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 mais attends, je vais te dire pourquoi. Laplipa dè pwofesè, kiyès ki lè pè? Leta ayisyen. Se Leta ayisyen ki ba yo yon salè. Ki salè sa a ki pa koresponn avèk sa y ap fè a. M pral esplike w sa k rive. Tipikman, yon pwofesè vin nan lekòl la, oke, li vin aprann ou tout sa w sipoze konnen ki pou fè w ta yon èt imen demen si Dye ve avèk de valè, avèk, m ka di, fè w gon edikasyon, eksetera. Pwofesè sa k ap vini an, papa w a manman w k ap mennen w lekòl la, ou gen plis mwayen ke pwofesè sa a k ap vini an. Donk, pwofesè sa k ap vini an pou kòmanse, ou menm papa w manman w vin depoze w sou machin lekòl la, li menm, li vini a soulye l tou sal, paske li pa gen fas, li pa gen mwayen pou l fè l. Donk, deja, vizyèl la, oke, deja ba w aspè ke, talè wi, enben, n ap pale de kòb la. Men w ap pale de leta, li nan prive tou, baz. Wi, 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 m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Donk, an reyalite, le système éducationnel en Haïti, ki ap efondre dayè, nou pa valorize l ase, nou pa mete kòb ladan l. Sa vle di, pa gon bidjè adekwa pou li. Poukisa? Paske pwofesè a li menm, menm si l pa gen pi gwo machin nan menm jan a manman m a papa m, men omwen fò l gen minimòm nan pou l.